Gen moun ki imilye m pou dosye Ariana. M gon jounalis m kontakte, m gon sponsor m kontakte. Di Fredson, Ariana li nan moman, li pa ou menm. Epi m gade dosye Ariana ki se yon evenman. Men m gade dosye pa m nan kòm yon misyon. Il y a une grande différence entre événement et mission. Un événement, kòm se evenman, un événement ça passe. Une mission reste une mission. C'est une durée. Moun yo fè m, gen moun ki fè m wont wi. Timoun. Kèk fwa m rive yon kote ou anvi di èske Bondye pa egziste. M ap pale avèk moun, paske pou, e paske ou wè w gen Bondye a ou panse kòmsi gen de demach ou pa fè, ou panse paske w gen Bondye. Lè w gen Bondye, sorry, ou pa gen tout bagay. E de chantè pale. Yon misyon rete yon misyon. Zanmi pa m, si on misyon rete on misyon, moun ki bwete w an misyon an, li sipoze fè pwovizyon pou misyon an wi. De tout lè fason, m wè an reyalite bagay Ariana sa a, e fò moun yo pran anpil prekosyon paske fò yo konnen ti pitit la sa Ayiti l ap viv, tout moun k ap di y ap bay sesi, y ap bay sela, e gen anpil fwa moun yo di y ap bay, yo pa bay vre, koz ti pitit la pral mete lavi l an danje an Ayiti. Si nou gade nou wè yon moun ki gen bib nan men, ou wè kè l anfle konsa, ou ka poze tèt ou kesyon, yon moun ki pa gen bib an men, ki pa gen Bondye ni Jezi kwè, ni Satan, ni lanfè, li pa enpòtans, kisa k ap pase nan tèt yo? Humm. Paske se jalouzi ki fè mesye sa vin pale fatra l ap vin pale a la. Se jalouzi. Paske gon pakèt nan nou menm ki fè an òfelina an Ayiti. Se paske l gen lajan ladan l ki fè nou fè l. Lè nou vin la nou fè live, n ap just annik fè gwo bri, n ap mande, y ap voye ba nou. Tout lajan sa yo pa pase nan timoun yo vre. Anpil nan nou menm, avan nou te gen òfelina, nou pa t gen kay pou nou te rete, nou pa t gen sesi, nou pa t gen sela, nou pa t gen machin, nou pa t gen dis, nou pa t gen dat. Avèk timoun sa yo, nou vin gen tout bagay sa yo nèt. Anhan. Mwen menm m pa di m p ap bay, m pa di m p ap sipòte, men mwen menm m ap panse byen kalkile avan m bay. Anplis de sa tou, si tout fwa ou gen pakèt timoun sa yo, se si gen ladan yo ki grandi, achte kèk kawo tè nan lajan yo voye ba ou a, kòmanse mete yo pou yo just annik travay, pou yo just annik aprann yon bagay, pou yo aprann itil tèt yo. Pa sèlman just annik ap kreye legliz pou yo vin chita pou wouke anndan legliz fè kaka pou granmesi. So mwen menm m poko janm wè sa non, se premye peyi m wè mandyan frekan konsa. Se mande w ap mande, yo di w se moman an se Ariana. Moman se Ariana, tann lè tou pa w. Ou pa ka toutan w ap souse, w ap souse, w ap souse, kon yon lòt moun ap souse l ba w pwoblèm. So, m poko ka konprann bagay sa. M poko ka konprann li. Lè fini lè w fè ofelina, se lè w genyen kapasite, posibilite, lè fini fò tèt ou ap travay, fò w ap kreye tou. Ou pa ka ap just annik mete nan tèt ou toutan se moun k ap lonje ba ou, moun k ap lonje ba ou, moun. Gon lè moun yo ap santi yo fatige tou. Paske pa gen moun ki voye moun al chita la kale pitit epi met espwa pou lòt moun vin okipe yo pou yo. So, gon pakèt bagay ke moun ap fè, pou mwen menm, yo byen fè l, men pandansetan fò yo reflechi kalkile avan yo fè yo tou. Ok? So, ou pa ka ap just annik di m konsa ke moun nan di w se Ariana l ye pou le moman, petèt moun nan te konn abitye ede w deja, li di w li pa kapab nan moman an, li menm li vle fè yon lòt bagay nan moman an. Ou menm pou just annik gen bak ak mouton pou vin la pou ap vin plenyen, ap vin rakonte. It don't make no sense. That's me.